Bondye beni nou frè m ak sè m yo. M salye nou trè fò nan non Jezi Kris ki bay lavi pou toutan e ki bay li an kantite a. Donk, nou pral wè kèk pasaj biblik nan Egzòd chapit 20, e n ap wè senkyèm vèsè, li vèsè premye jiska senkyèm vèsè. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'a fait sortir du pays de l'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Nou wè Bondye ki te pran pèp Izrayèl la, ki te fè yo soti ann Ejip, ebyen pou l te kapab mennen yo Kanaran. E nou wè kote ke Bondye te bay pèp la, te siyen yon kontra avèk pèp la, ke l te di yo, yo pa gen pou yo pran lòt dye pou yo mete anfas yo, paske Bondye jalou avèk dye sa yo. Yon moun k ap fè yon bagay konsa, Bondye pa dakò avè w. E pou kite non Bondye, pou onore non Bondye, epi w al onore yon lòt non ki pa non Bondye, ki se pa Bondye ki te soti avè w ann Ejip la. Bondye sa a, li jalou pou l gade pou l wè yon pitit li li fin kreye epi ap adore yon dye zidòl, yon dye de Baal. E dye de Baal la pa t ka etire pèp Izrayèl la ann Ejip, ann esklavaj, li pa t ka fè sa pou yo. Men, nou wè te gen yon Dye ekselan, yon Dye pafè, yon Dye reyèl, ebyen, ki te pran pèp la soti ann Ejip pou antre avèk yo nan peyi Kanaran. Malgre yo konnen kèk move moman, men nan moman yo konnen an, se paske fò Dye te pase avèk yo la, tout sa yo se te yon sèten siy ki te montre pèp la Bondye yo a pisan, Bondye yo a kapab. E lòske Bondye yo a kapab, ebyen, tout kote yo pase, Bondye pèmèt ke lè yo rive yon kote, yo gade, yo wè kòmsi lavi fini pou yo, epi Dye fè yon mirak, epi ki pèmèt ke lavi kontinye pou yo. Prenez le cas ke pandan, egzamine ke ou menm, si w gen yon advèsè k ap mache dèyè w, epi koulye a, devan pou ta sòti, devan bare, devan gen yon falèz, agoch, agoch menm, gen falèz, devan se lanmè. Kisa ou menm ou ta gen pou fè? Hein, kisa w t ap fè? Mwen, m pa konnen pou ou menm kisa w t ap fè, men lè w t ap pèdi lafwa, w t ap di, woy, ènmi an resi met men sou nou, li bon sou nou. Pa vre? Sa se sa w t ap di. Men, pou Bondye, Bondye pa konn di ann ale san l pa fè pwovizyon. Depi w wè Dye te di w ann ale, enben gen yon pwovizyon ke Bondye li menm li fè pou ou depi l te di w ann ale. Alò ke se pou rezon sa a, frè m ak sè m yo, e nou bezwen fè Bondye sa a konfyans, pa adore yon lòt Bondye lè moman yo parèt nwa pou nou. N ap gade, n ap wè, lè Moyiz rive devan lanmè, devan lanmè wouj la, kisa k rive? Pèp la pa wè, yo pa wè kot pou yo sòti, ni agoch ni adwat, se lanmè k devan yo, bon, tout kò advèsè dèyè yo. Kanmenm, ta gen. Wi, zanmi m yo. Si lè pèp Izrayèl la voye je gade dèyè, yo gade, yo wè, dèyè se advèsè a, se lame Farawon k dèyè yo. Devan, se yon lanmè k devan yo, yo p ap ka travèse lanmè a. Agoch, se yon falèz ki la. Adwat, se yon falèz ki la. Kisa pou yo ta fè? Èske la yo p ap pèdi lafwa? Èske yo ka dijere sa? Li p ap fasil pou dijere. Men kanmenm, piske yo gen yon Bondye y ap mache, Bondye pa konn kòmanse avè moun pou l pa fini avèk yo. Bondye konnen ap gen sa k ap rive. Men se jisteman Bondye kite sa konsa pou pèp la ka gen plis lafwa. Pou pèp la kapab gen plis lafwa, pou pèp la kwè nan Bondye. Enben, Bondye kite mirak la pral fèt pou pèp la ka, wi, se sèl Dye ki ka fè l, fann yon lanmè pou pèp la pase atè sèk. Hein, pye yo pa mouye, epi lanmè a menm ap refoule de de bò, ap foule, lanmè ap refoule tankou son sous dlo k ap sot anba tè, epi lanmè ap refoule, l ap refoule, l ap refoule. Lanmè a sèvi de yon miray, ebyen pou fè wout kot pou moun yo pase a, miray sa a pa ka pèmèt ke dlo a pa ka tonbe nan mitan wout la. Epi pèp la pase a pye yo sèk, san pye yo pa mouye. Men Bondye sa a ke n ap pale w jodi a, anpil moun pa ad. Wi, men Bondye sa a n ap pale w la, anpil moun pa vle fè Bondye sa a konfyans, yo pa vle lage l. Ban m di w, ou mèt lage kò w nan men Bondye, se li k ap fè wout la. Ou mèt ap batay tout batay w ap batay la, anyen, ou p ap fè nil pa san Bondye sa a, tande frè m. Ou p ap fè nil pa san Bondye sa a. Menm si w te wè w rive wo, w ap tonbe ba, paske Bondye se li k bay lese pase a. Se li ki bay lese pase a. La parole de Dieu dit ça, c'est la bénédiction de Dieu qui vous enrichit. Donk, frè m, sè m, Dye te di pèp Izrayèl la yo pa dwe gen lòt dye etranje pou yo adore. pa fè imaj taye. Bondye jalou pou bagay sa yo. Tout moun ou wè k ap fè bagay sa yo, se emitye y ap fè Bondye, se èdmi y ap fè Bondye. Nenpòt sèvitè Bondye, ou ta wè gon ti bout chandèl oubyen yon de grenn kiyè bagay tèt anba lè ou wè l ap adore, èdmi l ap fè Bondye. Tout moun ou wè ki rive nan eta sa, èdmi l ap fè Bondye. Donk, Bondye sa, se yon Bondye ki pa mele nan bagay sa yo. Bondye pa mele nan bagay sa yo. Bondye sa, se yon Bondye fidèl, li se yon Bondye reyèl, li se yon Bondye kapab. E li se yon Bondye ki p ap janm pèdi batay, ki p ap janm pèdi pisans. E poutèt sa, m ap di nou chak frè m ak sè k ap tande frè Sembre Hugues nan lè sa a, m ap di w. Ok, zanmi m yo, ann gade vèsè 5 la avè m, kisa Bondye di? Tu ne prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point, car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis le Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et la quatrième génération de ceux qui me haïssent. Donk, ou wè, tout moun sa yo ki pran direksyon sa a, yo gen yon gwo chatiman ki pandye sou yo. Ban m di w yon bagay. Gen kèk tanpèt ou atire vè ou menm ki, gen kèk tanpèt ki nan lavi w, oubyen ki nan fwaye w, oubyen ki nan antouraj ou, se ou k bay li, paske Dye te di w pa adore zidòl, ou menm w al adore zidòl. Kisa Dye fè? Dye kite lanati fwete w, li kite lanati kale w pou dezobeyisans, paske w pa obeyi sa Mèt la te di w, te di w pa adore lòt dye, pa adore moun. Otè a pral chante pou l di konsa, e kèlkeswa un homme, qu'il soit prince ou qu'il soit roi, Jésus est plus grand pour moi. Se sa otè a pral di. E kèlkeswa qu'un homme, qu'il soit prince ou qu'il soit roi, de quelque le nom, Jésus est plus grand pour moi. Ebyen, si se Jésus est plus grand pour moi, pa ki rezon pou m al chèche yon lòt moun pou m adore, pou m met ajenou? Hein? Bagay nou pa fè pou Bondye, nou menm arive fè l pou lòm parèy nou. Frè m ak sè m, lè a rive pou nou chwazi kiyès, a kiyès nou vle mache. Lè a rive pou nou chwazi a kiyès nou vle mache, kiyès nou vle sèvi. Ann wè Egzòd 20 vèsè 15 pou nou wè kisa Bondye di toujou. Vèsè 15, li di, li di, li di, tu ne obéiras point. Pa obeyi yo, pa obeyi dye etranje yo. Li di konsa, tu ne commettras point d'adultère. E li di, tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. E koulye a, kisa nou fè? Kisa nou fè? Ou pa wè, ou pa wè, nou chita, nou pran do frè nou, do sè nou, nou dechire yo, nou di sa yo pa fè, nou pote fo temwanyaj pou yo, pou nou ka garanti yon djòb nan leta, pou nou ka jwenn yon djòb, nou lage diskriminasyon sou yo, ebyen pou ke nou kapab regle zafè pa nou. Men, la parole de Dieu te di l, nou dezobeyi l. Koulye a, lè Dye fwete w, kisa w pral di? Ou pral di, ebyen, petèt, ou pral di, Bondye pa m lan, Bondye pa egziste, Bondye mechan. Men, Dye te di w yon bagay pou w pa fè, li di w pa fè tèl bagay. Men, èske ou obeyi a sa l te di w pa fè a? Li te di w pa fè tèl bagay, men ou menm, sa k pase, kisa w fè? Ou fè sa l te di w pa fè a. Se nòmal, l ap kite pòt la ouvri pou fwete. Ou ka, lanati ka fwete w, Satan ka lage kèk kout fwèt nan pye w, paske ou pa obeyi sa pawòl de Dye mande w la. Alò, frè m, sè m yo, se yon reyèl plèzi. Non pa mwen se frè Sembre Hugues. Mwen santi m kontan nan yon ti poz nan travay mwen, e pou ke mwen te simen semans sa a pou Bondye. Kote l tonbe a, se Dye k konn ki kote l pral tonbe pou l jèmen, e konsa pou l kapab repwodui, pou l bat menm travay m ap fè a, epi pou kote plant sa a va tonbe pou l bay grenn nan, epi konsa pou menm travay sa a kontinye ap fèt. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pwoteje nou. Mèsi anpil. Mwen renmen nou de tou kè nan Jezi.